Hi everybody! Kòman nou ye? Kòman nou ye? Se Fabienne ak Fabiola, Fierce and Fabulous of Twin Station Talk. Jodi an, nou vle pale de yon sijesyon yo te ba nou, pou nou pale de lè nou te fèk premye fwa nou retounen an Ayiti, lè nou te vin, apre nou fèk antre Etazini. So, m kwè an 2003. So, kòmsi, kòman eksperyans lan te ye pou nou, lè nou fin ale kite Ayiti, epi pou nou retounen, kijan nou te ye, kòman nou te santi. So, nou vle pataje sa avè nou jodi an. Anvan tout bagay, pa bliye abone sou chanèl lan, sou chèn nan, klike sou ti klòch la, pataje videyo avèk, paske nou bezwen rive 1000 abone pou pi piti, pou pi piti nan anvan mwa me an fini. Si n te ka fè l nan mitan mwa me an, l ta bon. Donk, Twin Station. Donk, jan n t ap di an, nou te vini Ozetazini an 2000, an septanm 2000. Apre sa, nou te chagren, you know, nou te gen anpil nostalji. Gon pakèt fanmi nou te kite Ayiti. Wi, kòmsi anpil nostalji, kòmsi n ap abitye avèk tan frèt la, jan bagay yo ye, lekòl yo ye bò isit. Donk, kòmsi nou pa pale lang lan, w al nan klas, kòmsi te gen difikilte sa. Men nan, m kwè nan mwa dete, nou gen de kouzin, yon kouzin, yon kouzin nou ki soti Ayiti, ki te rete nan menm katye kote nou te rete a, paske dènye vakans ete nou te pase ann Ayiti anvan nou move Ozetazini, se te yonn nan pi bèl vakans nou te ka pase, paske nou pa t janm ret chita nan kay vrèman. Chak jou. Nou leve, sa te epòk Miss Video Max. So, nan maten leve, n al mache nan souteren, gwoup, epi n al sou Kolofe a, sou Adoken, epòk Adoken te la, te egziste toujou. Epi epòk li pa t twò bagay konsa. Non, Adoken te bèl, bèl bagay nèt. And then, te gen yon teren e foutbòl dèyè lakay la. Nou fin mache, n al sou teren foutbòl la, nou jwe volebòl, nou jwe foutbòl. Apre sa, nou tout al lakay nou, nou manje yon bagay. Apre sa, nou rankontre ankò kay kouzin mwen, ki lè sa epòk sa, ki te gen inverter pou n al gade Miss Video Max. Sitou paske nou te gen yon zanmi nou sou katye a, ki te nan Miss Video Max, ki te dezyèm, li te dezyèm pou ane an. So, kòmsi, nou te gen, apre sa, nou jwe kat, nou jwe domino, so se te. Apre sa, n al devan machin pate yo, nan aprèmidi, n al bay blag. So, lè n kite Ayiti, nou fè sòti. Lè n kite Ayiti, n te vin gen yon chagren nan kè nou. So, lè kouzen m nan, kouzen a kouzin m nan vini, se te epòk albòm e Se pa pou dat te fèk soti. Se lè sa nou damou, nou te chagren nèt. Yo fè yon ti kopi, e sa epòk kasèt t alamòd wi. Yo fè yon kopi kasèt pou nou. Nou, e sa sèlman nou tande pandan tout vakans lan, kòmsi tèlman kòmsi nou te swaf Ayiti. Bon, nou vrèman vin retounen Ayiti an 2003, paske gran sè nou t ap marye an desanm 2003. Desanm 2003, ya. So, kounye a, lè nou. Nou te fè, wè, 2 semèn edmi. Nou te fè 2 semèn edmi an Ayiti, ya. E pou m di w vre, m te sonje Ayiti, but m pa t rann kont mwen janm sonje Ayiti. Se lè pòt avyon an ouvè, epi m wè ayewopò pran sant. Kòmsi lè m di li pa t yon move sant. Kòmsi m pran lè lan, kòmsi m di, wow, m Ayiti, m lakay mwen. Kòmsi, oh my God, kòmsi m pa ka, sansasyon an te vrèman, m di, kèt mesye, m pa t reyalize jan m te sonje Ayiti. Yeah. Epi n t abiye byen fre pou nou parèt. Epi tou, moun t ap di n konsa, evite pale anglè pou yo pa vin bay. Lè n rive ann Ayiti, yo pale plis yo pale anglè plis pase nou. Y ap panse yo te lòt bò. M di manmi, y ap di, nou di n pa pale anglè pase si. Even though nou te fè espè nou, paske se te epòk rat pa kaka te deyò. E so, yo te vin di n pa soti, bagay sa yo. Se lè sa, manman m te gen kay, but manman m te vin lwe kay la, paske pa t gen moun nan kay la. Ebyen so, dèfwa nou te vin rete kay yon matant. Kay matant nou. Kay yon matant nou. So, kounye a lè nou desann, konnen n te abitye 11è minwi, e nou konn ap bay blag toujou, 10è 11è nou sou katye a n ap bay blag. Lè m rive, depi 8è, premye jou a, depi 8è, M wè tout pòt fèmen. Pòt fèmen, lòk, tout moun, m di, m di, oh, ki bagay sa? Se ki fèt la ankò? Nou vini nan laj kote nou gen laj nou gen laj pou soti kounye a. Nou pa gen paran k ap stope nou. Nou te nan 22. 20, yeah. Non. 21. Nou ta pral, nou te fèk gen 21 an genlè. M kwè sa. 20 an swa, nou te gen 21 an? Yeah, nou te gen 21 an. Yeah. 21 an? 20 an. A yonn nan yo. Antouka, nou te kòmanse gen ti laj kote nou te ka pran ti desizyon nou pou kont nou. Wi, kounye a, mezanmi, m di, kèt mesye, m di, kounye a, lè ou fin, lè m gade m wè ou fè m al dòmi bonè konsa, m di, gade. M gentan di kouzin mwen, bagay sa p ap fèt ankò non. Dènye fwa. Li p ap fèt ankò. M di, ou p ap pran m vin fè m vin la, lè fini se al dòmi a 7 è, 8 è. 7 è, 8 è, yo gentan fèmen pòt. But, nan demen. Nou pwofite al wè zanmi ki te sou katye yo. E pa menm sa, ou leve nan maten, lè n leve nan maten. Li te 5 è, m te panse li gentan byen ta nèt. Wi, kòmsi m di, woy, li ta, li ta, li ta, paske nou tande, kòmsi sa k leve w, ou tande pilon ap pile, ou tande kòk ap chante. Epi ou tande anpil nan bwi machin yo k ap klaksonnen deyò a. Pa t gen twòp machin. Non, but nou pa abitye, bò isit ou pa vrèman tande sa Ozetazini konsa. But se plis pilon an, sa vin di. Epi lè n leve n di, oh. Ki, li gentan dizè, onzè, lè n gade, apèn sizè. Kounye a, e kòmsi m pa konnen, e kòmsi pandan n Ayiti m santi tan an pase pi dousman, kòmsi w pran plis tan pou apresye yon seri de bagay. Paske lè w bò isit, se lè w vin bò isit, pou w reyalize bote Ayiti genyen. Se sa k fè kòmsi gen lè m kòmsi m on ti jan fristre, kòmsi m di, kèt mesye, gade yon bèl ti peyi m genyen! Epi pou n kite l ap gaspiye konsa. Paske m ka di nou vre, yon pakèt Ayisyen, si yo te gen opòtinite pou y al Ayiti, pou yo rete Ayiti, yo pa t ap rete bò isit because bò isit se travay di l ye. Se travay di. E pa kòmsi Ayiti nou pa travay di non. Non, but lè m di w travay di, ou travay san rete, se w ap travay pou bil sèlman. Tandis Ayiti at least, ou pran ti, ou fin travay, ou ka pran ti plezi, ou ka bagay. But bò isit, bil sou bil sou bil sou bil sou bil. Kòmsi vin, epi ou konnen tout moun bò isit se tout bagay vit. Tout bagay vit. E tankou lè w pran ti repo, ou santi w koupab paske, ah, m pa ta sipoze chita non, m ta sipoze ap fè yon bagay. So, Ayiti, even though li fè w pi kalme w, ou plis, ou pi alèz. Epi manje yo pi bon tou. Manje yo gon lòt gou. Menm lè se menm resèt la, manje yo gon lòt gou. Manje yo gon lòt gou, yo gon ti gou a rekòmanse. Sa m te renmen, youn nan bagay m te renmen, lè nou pral Ayiti, nou, you know, fanmi nou konnen n ap vini. Chak moun mande n kisa n vle, kisa n vle. Kisa n te di n te vle manje? E, nou te di n te vle manje akra. Tankou fritay. Akra, bannann, vyann, epi e nou te di nou vle manje mango, mango ak mayi boukannen avèk kann a sik. Kann. Paske nou pa t vrèman jwenn yo bò isi. Mezanmi, chak kay nou pase. Se manje sa nou te manje. Epi ou konnen n ale epòk fèt tou. N ale epòk fèt so se te gen bèl ti plezi, tout moun vle vin lakay mwen, kilè w vin lakay, kilè w vin ban mwen nwit, kilè w vin bagay. So, li te fè nou santi n byen, nou rankontre a zanmi n yo, n al nan pisin. But youn nan bagay kòmsi ki te yon chòk, kòm premyèman, kòmsi nou pa t santi nou te lib jan nou te konn, jan nou panse n ta pral lib lan paske le fait que mwen menm a Fabiola nou jumèl, gen moun ki te konnen n, ki nan katye an pa dèyè nèt, kote n te konn al nan mache ki te konn wè nou. So ki gentan konnen ke, oh, gen kèk tan m pa wè medam sa yo. So otomatikman ou konnen yo gentan konnen ke ou pa t bò isit, se vini ou vin vizite, se kòmsi n te. Nou te vin pè. Nou te yon ti jan pè, kòmsi pa kòmsi ke oh nou genyen moun pral pran non. But nou pa t vle pou moun panse n genyen lè fini yo atake n pou granmesi. Donk, kòmsi n te yon ti jan pè soti, menm lè paske n te rete Kolofe, lè pou n al wè yon bann kouzin nou te trè pwòch avè yo. Se machin te konn al mache. But, nou pa ale pou kont nou paske nou pè ale. Lè konsa nou te nou pran zanmi, pa zanmi non, wi a zanmi. Yeah, ki al avè nou. Nou di ann al avè nou. Nou mache ale, bagay sa, but kòmsi lontan n ta prale pou kont nou. Kiyès, m pa konn kiyès k ta fè m panse n al Ayiti. Paske lè n al Ayiti a nou pa vrèman. Eskize m, yon ti krèm la, ou konprann? Lè n al Ayiti, nou pa t vrèman pran soti nan machin piblik, se machin prive ki te konn mennen nou soti. And then te vin gen Oh, nou te konn soti nan machin piblik Non, lè nou, non, lè nou tounen Ayiti, Oh, yeah, yeah. Lè nou tounen Ayiti, se nan machin prive, paske se moun ki mennen nou yon kote. Si se pa machin prive ki mennen nou, nou mache. Epi nou te gen pou n al nan pisin. Nou pase wè yon gwoup zanmi nou, kouzen ak kouzin nou. Epi, e de moun ki te sipoze ale. Yon lòt moman m tande, m vle ale tou, m vle ale tou, m vle ale tou. Bagay la vin tounen like yon douzèn, plis ke yon douzèn moun ki vin ale, n al nan pisin. Kounye a nou sa n oblije fè, n oblije al pran, rele yon kamyonèt sou deyò pou antre vin pran n sou anndan. Nan, nan, nan. But se te yon bèl feeling because m te gen kèk tan m pa t monte kamyonèt. Nou t al nan yon pisin ki te anndan Dèlma 33, bon nou konn wè ti. Lè w pase dèyè, dèyè kazèn nan. Kanal la, anvan w pran kazèn nan, gon ti mòn ou monte anvan w pran kazèn nan. Fò Dimanch lan? Yeah. Li pa pi ba? Li pi ba, but anvan w pran mòn nan. Yeah, but te gon pisin nan zòn nan la, se la nou t ale. Yeah. So, kounye a n ale, yo fè n, e, lè w peye, yo ba w kòmsi yon ti Oreo. Yo ba w yon bagay, yon sachè Oreo cookie, yo ba w yon boutèy, boutèy. But, manje yo, tout bagay yo vini lanvè. An, kòman, an dola US. Nou pa t gen bidjè pou tout moun sa yo, so kounye a la, n achte 2 pla, manje, tout moun separe apre sa. Nou sot deyò, n al nan bak devan bak machin, bak machin yo. N achte. Se sa ki vin antre. Menm lè kòmsi nou kache atè afè nou a sa. Bon, youn nan pi bèl eksperyans pou mwen, se te, m sonje anvan m antre, m te konn pale avèk Smoy Noisy ki yonn nan aktè prefere m an Ayiti, nan movie l yo, m si e sèten nou gade yon pakèt nan movie l yo, tankou Kapalayi, Millionnaire par erreur, Miracle de la foi, movie sa yo. Epi m te konn pale avè l sou rezo sosyo, epòk se te Haitian Connection? Haitian Connection oubyen Hi-Fi? M kwè Haitian Connection, m kwè Haitian Connection an lepòk. Epi m te vin ap pale avè l, epi m sonje m ap di l, gran sè m nan renmen l. Epi m te nan maryaj gran sè m nan prale. Kounye a l di m, sè m t ap kontan wè w wi. Kounye a li tèlman moun ki janti, li di m, M pa gen pwoblèm non, m ap vini nan maryaj la pou m ka wè avè l. Mezanmi m tèlman kontan. Gran sè m nan pa t konnen. Lè l vini vre, lè gran sè m nan parèt, gran sè m nan tèlman sezi, li pran foto avè l. Se te yon bèl, yon bèl eksperyans. So, kòmsi sa fè m gen yon apresyasyon pou Small Noisy paske li te vrèman janti, enb, li pa t montre m pi wo a, so m te renmen sa lakay li. So, menm, bèl eksperyans pou mwen menm, se te eksperyans lè kankou epòk la pa kaka, fè nou tout moun chita lakay, lakay bonè. Nou menm, m di, en en, m p ap vin fè vakans pou n fè m ret chita. Kounye a, nou te gen zanmi de klas, kondisip de klas ou. Kondisip de klas mwen ki rete nan menm zòn Kolofik t ap fèt lakay li. So n al lakay li, m pran tout zanmi m yo, mwen tout zanmi m yo ki te sou katye an, gwoup zanmi nou te ye, n ale nan fèt la. Lè n rive fèt la potko pran. Kounye a. Te gen yon lòt fèt ki t ap fèt, Vivi Mitchell or Belleville? Vivi Mitchell. Yeah, so. Kounye a, n ap monte Vivi, nou 3 machin k ap monte Vivi Mitchell. Nou tou pè wi. Pa gen yon machin sou wout la pa de machin pa nou an. Epi 24, kilè l te ye? 20, Epòk fen ane, fèt Nwèl, lè tout moun konn nan lari. Pa menm sanble e fèt ki te genyen, tèlman tout moun te. Epi, n ap ponpe Vivi Mitchell. Kounye a, lè n rive nan fèt lan, nou te vin pa bay, paske te gen anpil fimen, fimen, epi se mizik ameriken sèlman. M di, a men m pa nan mizik ameriken, ata. Sonia. Nou redesann pimpe, pimpe nan lòt fèt la. Kounye a, lè sa, lè n rive, lòt fèt la gentan pran. Ayayay, men n pran plezi. Se pou sa. Nou pran, nou pran, nou pran plezi, sa vre, nou pran plezi anpil. Se te yon bèl, bèl, bèl sejou, e kòmsi, menm m renmen al Ayiti. Kankou depi m al Ayiti, kòmsi se yon lòt eksperyans, tout bagay slow down, kòmsi vin ralanti, kòmsi m ka apresye bagay yo, epi kòmsi jan moun resevwa w. But byen ke kounye a sèjousi, lè m pral Ayiti, e pa tout moun ki konnen. Bon, sa k te komik lan, lè n al Ayiti, m sonje matant mwen, Paix à son âme, li mouri kounye a. E lè m t al Ayiti, n al a rad nou. On lè, epi, m vin a rad mwen nan malèt mwen, li gentan chwazi rad. Anvan mwen menm m deplase m al kay yon lòt moun. Epi m tounen vin di m pral nan yon ti fèt. Li gentan chwazi rad li deja nan malèt la. M di m pral met sa. Non, m te gentan di m ap met sa wi. M di oh, erezman pou mwen, rad epòk sa m te sexy, m pa sexy, m toujou sexy. M te pi mens. So, kounye a li pran rad yo. Nou prèske pa tounen okenn rad. And then, erezman, e pye m sèlman yo pa t ka pran soulye nou, a sandal nou, paske pye m, m gen zago. M gen zago wi. M ka admèt sa. But, se te yon bèl feeling, but li pa t fè m mal kòmsi pou m ap ba yo l, because m te pran plezi paske m fè kè yo kontan. But m renmen, m renmen al Ayiti. M renmen al Ayiti, m renmen anbyans yo. L al Ayiti pi souvan pase m. M renmen anbyans yo, so, kòmsi m ta vrèman vre, kòmsi pwochèn sa m ta renmen ke pou m al Ayiti, pou m al vizite lè pwovens, lè kote, paske konprann kote m pa konnen. Yeah, nou pa konnen vrèman. Paske lè n ann Ayiti, manman m te vrèman fème, li te vrèman. Gon bann kote nou pa konnen, donk se sa nou vle, e se yonn nan rèv mwen, pou m al Ayiti, pou m pa jis rete chita nan Pòtoprens, al Dekamewon, al Pòsali, al Okay, al Jakmèl, al, you know, Jeremi, kòmsi kote, kòmsi m pa t vizite pou m al aprann yo. So sa se jis se pou m te di w eksperyans nou lè nou te premye tounen ann Ayiti. Se te yon bèl eksperyans. Nou te fè 2 semèn edmi epi sa k te bon ladan l tou, nou te kite fredi avèk nèj. So na, lè konsa nou fè foto, voye ba zanmi nou yo ki lòt bò a, nou di, ah, w ap pran snow la, w ap pran nèj, nou menm, nou nan pisin nan, anba solèy, bagay sa yo. So, se te yon bèl, yon bèl ti bagay. On lè konsa, e gade n gade n ap wè Twin Station, Fierce and Fabulous ap parèt Ayiti, epi n ap wè bagay la fèt. Oh, a pa sa Ayiti yo ye? Donk, mèsi, al abone sou chanèl lan, klike sou ti klòch lan, pataje. Pataje, ba nou kèk ide. Fè kòmantè. Fè kòmantè, like li, fè nou konnen ke nou la. Men, m pa chich, ok? Men non, men, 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 men. Nou pa benyen, nou pa benyen. Men, men, mwen pa chich. Non, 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 e yo pou bay. Yo pou bay, m gen pa m. Twin Station. Fierce and Fabulous out.